Je salue à la gloire de Dieu moi, je suis vraiment content jeudi à pour moi capable de présenter nos nouvelle vidéo. ça donc dans de côté que nous à présenté au musique donc le seigneur lui confie notre travail ça travail pour que nous la musique yo, dans le champ d'espérance là prenons en français mais en créole donc c'est pour raison ça moi toujours fait le plaisir pour moi capable Prezente nou, prezente nou travay sa, donk se devro pou ke mwen prezente nou travay sa Pou ke nou kapab ou kouran de travay la e pou nou kapab aprande muzik yo e beni nanm nou Nan diferant asemble, l'eglise lokal kote ke nou Mwen se Adora Tebertin Teber, Dorvilmar Teber, E je di a mwen vle prezente yo le numero 22 franseye kodez elu que nous traduit depuis sa euh, année passée, depuis que nous traduit la musique ça, je dis à nous les présenter au texte musique. 22 Français écho des élus, qui dit il est un nom, un nom béni et saint, un nom divin, que nul n'implore en vain, de ce nom vient le salut des humains, le nom de Jésus, précieux Jésus. Donc, premier kouple ya, men koman nou te tradwil, men koman le Saint-Esprit te inspire nou. Genyen yon nan, yon nan beni e sè, yon nan sakre, moun pa site an vè. Se nan sak delivre moun nan peche, se nan Jezikri, nòk non san parey la. Genyen yon nan, yon nan beni e sè, yon nan sakre, moun pa site an vè. Se nan sakde livre moun nan peche, se nan Jezikri nok san parey la. Genyen yon nan, yon nan beni esen, yon nan sakre, moun pasite si yon ven, se nan sakde livre, Livre moun an peche, Se nan Jezi kri, Nank san pare la. Mwen profite saluye de l'eglise ke mwen konen ki adore, avèk müzik sa, mwen pa konen kapabye l'ot müzik, l'ot l'eglise ki adore avèk li ke mwen pa konen. Mwen konen l'eglise Batis de l'habitation Atte, C'était le premier côté que nous avons adoré avec version créole. Ça. Et puis, l'Assemblée a tout continué adorer avec musique. Moi, saluer l'église baptiste de l'habitation AT. Et moi, j'ai gagné aussi la deuxième église Bellevue Salem qui a adoré avec musique. Ça. Première fois que nous avons adoré avec musique ça, dans la deuxième église Bellevue Salem. Pasteur de l'église là, qui c'était Pasteur David. Qui était qui c'est pasteur David Vilma, ma dit qui c'était qui pasteur David Vilma toujours pasteur l'église là, pasteur David Vilma qui pasteur l'église là, pasteur David et pasteur Hitchman. pasteur David tu es tout t'es tout apprécié musique là le Saint Esprit te permettre que l'idée apprécié travail ça et du coup l'église là est tout commencé à adorer avec avec cantique ça, moi profitez saluer de l'église ça, et toute l'église qui par adorer avec traduction créole, donc fais-nous part de ça pour que nous capables connaissent qui j'en travaille, ça n'y a pas avancé. Refrainant dit Non, piroa, non, piroa, non, piroa. C'est non Jésus-Christ, non, sans pareil. Non, piroa, non, piroa, non, piroa. Se nan Jezi kri, nouk san parey la. Dezem kouple a di genyon nan, se sel li pa gen lot. Se pa li menm mwen sove nan peche. Pa mi tout nan, se li menm ki pi ou. Se nan Jezi kri, nouk san parey la. Genye yon nan, se sel li pa gen lot. Se pa li men mwen sove nan peche. Pa mi tout nan, se li men ki pi yo. Se nan Jezikri, nan k san parey la. Aleluya. Genye yon nan, se sel li pa gen lot. Se pa li men mwen sove nan peche. M'en sauver n'empêcher parmi tout non, c'est lui-même qui pire, oh. c'est non Jésus-Christ, donc ça paraît là. Moi, quoi que. Ekip de lou anj yo nou kapab aprenni tekst la la, mwen ba nou melodiya, fason li chante. Mwen kway ke ekip de lou anj yo nou gen yon trek gran travay pou nou fè nan san sa pou permèt ke l'Eglise de Jésus-Kria kapab rive, familiarize avèk versyon kriol si la. Ou mèm ki abitue mènen kult, ou mèm ki se pasteur de lou anj dan l'Eglise ou, dok... Mette men pou ke travay sa li kapab rive jwen le people de Diyo. Troasyem kouple a di genyen yon nan ki geri konsole. Yon nan si douz li padone l sove. Le mwen si tel, tout te ap rentremble. Se nan jesi, nok san pare la. Genyen yon nan ki geri konsole. Yon nan si douz li padone l sove. Le mwen si tel, tout te ap rentremble. Se nan Jezikri, nank san pare la. Genyen yon nan, no, ki geri konsole. Yon nan no, si douz, li padone l sove. Le mwen sitel. Tout est à prendre trembler C'est non Jésus-Christ. Donc, sans pareil là Donc, moi, invitez non, à le temps d'apprendre le cantique. C'est une bénédiction extraordinaire pour le peuple de Dieu. Donc, moi-même, pour qui ça me capable dire c'est une bénédiction extraordinaire? Parce que pour moi-même, Kantik yo, chak kantik sa yo ke le set espri Permet ke nou mette an kreol Li ba nou parol yo pou nou mette an kreol Yo chak se yon benediksyon spesyal pou mwen Chak müzik yo, toujou pou mwen yon benediksyon ekstra ordine E pwiske mwen wè, benediksyon ke bon Diyo li mwen Li permet ke mwen jwen la dan yo Se rezon sa ki motive mwen pou mwen Kapab ankouraje ou mwen pou apren yo E se suyè sèrten, y ap yon benediksyon ekstraordinèr pou ou e pou l'Eglise de Jésus-Krit. Katrièm koup lè a di genye yon nan, nan sa vle di l'espoi. Li bay la jwa, li chase des espoi. Nan non sa, non non nan non sènsa, pot kaj bon Dje louvri. Se nan Jésus-Krit, nan k san parey la. Nan nan sènsa, pot kaj bon Dje louvri. Paske pa gen lot fason ki ou ka rive joen bon Diyo ke pase por Jezikri. Pa gen lot chemen ki mene a Diyo, sinon ke Jezikri. Gen yon nan, nan sa vle di l'espoi. Li bay la jwa, li chase de zespoi. Nan nan sen sa, pot ka e bon Diyo louvri. Se nan Jezikri, nan k san pare la. E avan mwen chante katèm goup lè, am ap enkouraje l'Eglise de Jésus-Christ, am ap enkouraje mènyor de kül adorateur, adoratricio. Pou ke avan nou chante yon tekst, pren le tan pou ke nou chèche kompren sa tekst la di. Poske adorasyon ke nou ap ofri a Diyan, nou de ofri sou yon bas de konesans. Donk, nou pa kap chante yon tekst pou nou pa kompren sa lè di. Donk, mwen mèm de manyan general, si mwen rive nou yon asamblé kelkonk, M'entendez en musique pour la première fois. Mon pas, ni danser ni essayer chanter. Mais pour bien savoir essayer faire, c'est essayer comprendre qui message qui a dégagé dans le texte là. Qui message qui a dégagé dans le musique là. Est-ce que ça a dit que moi-même moi même moi confessé est ce que ça a dit que moi-même moi croyez là-dedans. Donc avant même que vous chantez en musique, donc le texte là d'abord pour comprendre ça texte là dit. Avant que commence à chanter, parce que tellement il y a de musique de nos jours qui qui vraiment laissée à désirer côté texte est, qui est vraiment problématique. Donc, m'encourager au pour capable analyser texte à la lumière de la parole de Dieu. Analyser texte à la lumière de la parole de Dieu, parce que adoration qu'on a offrée à Dieu est basée sur la parole, centrée sur Jésus Christ. Ganyen yon nan, no, nan sa vle di l'espoir. Li bay la jwa, li chase de zespoir. Nan nan sen sa, pot kay bon dje louvri. C'est non Jésus-Christ, donc sans là Ok, je vais vous présenter nous, toute musique là. Donc, on va laisser chanter de manière générale. Les quatre couplets et puis refrain. on va chanter le complètement. J'espère que vous êtes avec moi et vous-même qui vous avez qui avez regardé la vidéo. Essayez d'apprendre aussi. Essayez d'apprendre parce que c'est vraiment important. Genyen yon nan, no, yon nan no beni yesen. Yon nan no sakre, moun pasite yon ven. Se nan no sakde, livre moun nan peshen. C'est non Jésus-Christ, non que pareil paraît l'âme. Non piroa, au roi, non que non C'est non Jésus-Christ, non sans pareil paraît

C'est non Jésus-Christ, donc sans pareil l'âme. Donc pire au roi, donc pire au donc pire C'est non Jésus-Christ, donc sans pareil. consolé. Il y en a un nom si doux, les pardonner, sauver. les si moins tout est après trembler. C'est nos Jésus qui Nonk san pare la Nonk pi wo wak Nonk pi wo wak Nonk pi wo wak Se nan jesi kri Nonk san pare la Genye yon nan no. E joa, non sa vle di l'espoi Li bay la jwa Li chase de zespoi Nanon sen sa Pot kay bon dje louvri C'est non Jésus-Christ, non sans pareil, non pieux non pieux non pi C'est non Jésus-Christ, non sans pareil. Amen. Mwenkouraj yo apren kanti ki yo, chante yo, e se ap yon benediksyon ekstraordinèr pou la vi yo e pou le peuple de Diyan genèral. Donk, apren kanti ki yo, apren kanti ki yo, apren kanti ki yo, apren kanti ki yo. Donk, mersi ar ou mèm ki te apten de nou e ki te apren kanti ki sa ansam avèk nou. Donk, mette mè avèk nou, ankoraje travèl sa pou ke li kapab rive pi lwen. Donk, yon fason ki trè simp, ou kapab permèt ke travèl sa rive lwen, se patajil. Anot a di ke ou pran travèl sa, ou patajil avèk 5 zanmi ou swat sa pou ekzamp. E pi ou ankoraje zanmi sa yo, pou yo algadil, alapran ni. E pi, kite yon komantèr, Quittez un like dans la vidéo. abonnez avec avec chaîne, Et puis 5 amis, ça, ou invitez-vous, ou invitez-vous même tout, pour inviter 5 autres amis. Mm -hmm, pour inviter 5 autres amis. Et pour faire même bagaille. là. Gardez la vidéo, apprenez le cantique, si Quittez un commentaire, abonnez avec chaîne, Et 5 autres amis, ça, amendez à 5 autres. Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, travail ça, de vivre, ten l'Eglise de Jésus-Kria atraver le monde. Mwen men poukot mwen pa ka permette ke travay sa rive aten pep bon Diyo atraver tout le monde. Porske pou m ta rive, fe promosyon pou travay sa, m ta bezon pil la jan, pou m ta fe promosyon pou travay sa, pou m ta rive, poske promosyon se ba ki tre koute, men ou men, ou men, ou men ki ap apren kantik la, avek ou, Avek kolaborasyon, se sye serten ke objektif la li kapab rive aten. Donk, mwen swa fwe de milyon de person sou chen sa ap apren kantik yo. Mwen swa fwe de zegliz a traver tout mond lan ap chante kantik sa yo. Mwen kweke avek ou men, travay sa la posib. Poske se pa travay pa mwen. Se travay bon Diyo, jan mwen toujou dil, bon Diyo jist itilize mwen kom yon kanal pou travay sa, men se pa travay pa. Donk, si ou chante kantik sa, si l'Eglise kote ou yap chante kantik sa, ou ta remen partaje yon ti video avek nou, donk ou kapab fe sa. Si toutfwa ou ta vle pale avek nou pou ankoraje nou nan travay sa, ou supporte travay la yon fason ou yon lot, ou kapab fe sa. Son numéro qui est affiché sur l'écran 3356 93 92. Ou bien kafel par email adorateur Bertin mort à commercial C'est .com. pour bon Dieu continuez bénir. C'est pour bon Dieu bénir de toutes sortes de bénédictions. Et que cantique ça pas bien une pour la vie et en bénédiction pour le peuple de Dieu. Moi, c'est frère aux amis, adorateur Bertin Dorville. Donc, parlez, si vous de co fait partie de famille ça. Ou de vous abonné avec chaîne ça. Pas sans pas faire ça. Et moi déjà dit ou bienvenue dans grand famille ça. C'est pour bon Dieu béni, on. À très bientôt pour une autre vidéo. Ciao.